Hello guys, fanatik DX Production yo. So, jodi a la, e tounaj li ye. Pa bliye, pase bay Kisha love la, paske jodi a e birthday Kisha. Ou konprann sa m di nou? Youn nan aktris DX Production yo, se sa k fè jodi an l pa la. Plek, plek. Ok? So, nou gen la, ansanm avèk nou la. Dènye grenn. Dènye grenn, ou konprann sa m di nou? Yon sèl kontwòl li ye. Plek, plek. So, nou gen lòt bèl gwo madanm avèk nou nan kay la la, nan pwodiksyon. Gen bagay! So, pa bliye pase abòne avèk chanèl DX Production an. Ankouraje travay la, so, ankouraje sa k bon. Ou konprann, nou ka wè bèl mayo nou fè, gen bagay nan kay la! Bagay serye! So, ou gen bout kouzen m k avè m la, ou konprann sa m di w la non? Gen Gregory avè m. Leve bòt la, leve bòt la. Nancy, Nancy! So, m ap tou di tout zanmi m yo al abòne, al sipòte DX Production. Yon sèl kontwòl li ye, so pa bliye, pase abòne avèk chanèl la. Mesye, apresye sa.